Vin non. Kòmsi m wè w timid. Non, m pa timid. E sa m ta di gwosè jèn fanm tankou. Oh! Sa gen la? Apa w ret kanpe deyò w pa antre? Non, ou pa di m antre. Gad jan l egare. Bon e lakay mwen m di w m ap mennen w epi w menm ou ret deyò w pa vle antre? Non, e ou k pou di m antre pou m antre? Sanble e premye fwa w ap antre kay gason. Non. Anben ou mèt antre wi. Dakò. M ap fè w fè, m ap fè w fè eksperyans antre nan chanm gason. Talè. Ala pral grav wi. La, la, pa gen pli la menm. Pa gen pli la. Pa gen pli la menm. Pa gen pli la. Tout prèt, tout bagay nou la nèt. Niki! Ala pral grav wi. Niki! Bon kounya dat sa w sot deyò a, ou pa janm vini. Non, m pa antre anndan ankò non, sa m te bezwen fè a, m gentan fè l wi. Sa w te bezwen fè la? Oh, e kot ti mesye yo la kenbe m nan yon diskisyon avè yo tèlman fawouche m. Yo di oh fi m ap se sèl ou ki poko janm antre anndan yon chanm a yon fanm bò isi an. Kounya men jodi a la m resi antre anndan yon chanm a yon fanm. Kounya m pral di yo sa m ap wè sa y ap di. Kòman sa Fimab? Lè mesye yo di w konsa ou pa janm antre anndan chanm avèk yon fi a, e pa konsa non. Ala pral grav wi. Se sa yo t annik di m sèlman, yo pa t ajoute anyen de plis non. Ah e konsa, lè yo di w pou w antre anndan yon chanm avèk yon fi a, fò w fè yon bagay wi, fò w fè yon bagay serye wi. Ah kare! E konsa nèg yo te esplike m, w ap vin ajoute bagay sou li an. E Bondye fè m gen prèv tou wè. Te kite telefòn sa depi anvan m vin la pou filme. Kòman sa filme? Tout sa k sou li nèt men ni. Ala pral grav wi. Prete m ban m telefòn nan. Ban mwen l. Oh, kòman sa? Ban m telefòn nan non pou mwen. Non, m pa dakò. E pa konsa bagay lan ye. Oh, ah. Pa nèg vin la ansanm avè m epi tou bagay pou w ap di w gen prèv. Apa w bezwen m pa gen prèv pou m moutre nèg yo? Ban m telefòn nan. Non, m pa nan bagay sa. Anben ok, kòm mwen t ap plenyen grangou, m gen 400 dola nan men m la. Si w ban m telefòn nan, m ap ba w 400 dola. Oh, non, m pa dakò. Ou pa pou grangou, chwa nan men w. Anben ok, ban mwen. Lonje, lonje telefòn nan nan men mwen. W ap lonje, wi. Nou chak ap kenbe yon pwent. Nan, nan, ban mwen. Men ni, m pral annik pran ti bout videyo a la. M pral koup, m ap kite sèlman pati lè m ap antre anndan chanm avè w la. Tout rès pati yo m ap siprime yo. Kounya m bon sou ou, m antre nan chanm avè w. M pa t panse te fasil konsa non pou antre nan chanm avè w. Kounya m gen prèv wi, ti mesye yo la ap kite m an repo. Oh! Nèg yo. Apa m pa t filme? Katalia! Mwen menm m di w m pa ka sipòte bagay sa ankò Katalia. Ou te la byen pwòp. Ou annik di m konsa w gon kouzen w ki soti Miami, ki desann nan yon otèl. Valè fanmi l genyen se ou l chwazi pou al pase vakans lan ansanm avè l. Men depi lè w vin la nan lòt ane a la, W ap pede vomi, lè w manje la, ou pa manje epi ou pa ka pran sant manje a. Katalia fè m konprann ou tande Katalia. Kòm ou di te rele doktè a la pou doktè a vin gade sa w genyen, m ap tann doktè a paske mwen m pa ka sipòte sa non. M pa vle tout moun malad non. M gen pil travay m ap fè la wi, se ijan wi menn. Monchè dezole. Ede chantè pale. Katalia nan mwa desanm lan ki te byen pwòp. Bagay la pral grav wi. Li di m konsa l gon dyaspora, yon kouzen l ki sot Etazini ki desann nan yon otèl. Poutèt pou lòt timoun yo se andeyò yo pa lavil, se Katalia l chwazi ki pou pase desanm lan ansanm avè l. Men depi lè Katalia vin nan lòt ane a dòk, l ap vomi, li pa ka pran sant grès. Bagay sa tèlman biza mwen, dòk la. Monchè, ou pran nan zobo. Kòman m pran nan zobop la? Ban m fin al, ban m fin al veye kana yo dèyè a, m ap tounen. M tande pran nan zobop, m kòmanse pa ka konprann sa m ap. Bagay la pral grav wi. Wap poze w wi dòk. Wap poze w wap vin di fi m ap pran nan zobop. Ou vin pase desanm la ansanm avè m, ou bay fi m ap manti, wal pase desanm la pou kont dyaspora. Eben, ou pa pou non. Men, si w pa dakò. Ou mèt di l, ou mèt di l, ou mèt di l, ou mèt di l. Bagay sa biza anpil. Kòman, kòman sa dòk zobop la? Zobop fi m ap, ou pa konnen se moun k ap ranmase fè. Ban m pale klè avè w. Katalia ansent. Monchè, ti may sa, ti may sa yo twò piti pou mwen tande. Bagay la pral grav wi. Sa w konnen k pase? E ou genlè poko gen kòb, razè ap frape w di, li teke w jis nan kè, nan fon di kè, nan dènye pati ki anndan kè w la, kounye a w pa wè kòman pou fè kòb la, w ap chèche yon mwayen pou fè kòb sou nou. Mèsi anpil frè m. Mèsi anpil. Bon, wi, vin ak kou w la pito n a fon jès ansanm avè w frè m. Ale non frè m. On moun ap vomi, ou di l ansent, ou di. Ou manje m manje ki deranje m, ou pa vin pale m ansent. Gade jan w dòmi. Wa tande. Sa w konnen k pase? Se sèl nèg sa yo ki te nan katye a. M te voye dlo dèyè. Manje ap deranje l pou 9 mwa. Egare, kòman yon manje pral fè deranje l pou tout mwa sa? Yon vye doktè l ye wi. Piske l wè e sèl li k doktè nan katye a, kounye a tout enfòmasyon l di moun sa l vle l panse. Annik fè yon vye boul. Bondye a fè w ansent madanm ou anvan. Bondye a poko gen moun ki ka ansent mwen. Pa pran lapis. Ann antre. Yon vye dòk konsa. Oh! Jenda! Oh! Mwen ta fè gwo kòlè la wi. Mesye! Poutan m sot monte yon mòn la anba mizè pou m al kote w pou m ka kontinye koze ansanm avè w la wi. Se vre m di w lè lakay ou m te vin la kote w m te vin la. E bliye m bliye wi, m pa nan stad koze a ankò non. E nan stad repons m ye. Paske avè m te ba w 2000 dola, m te di w pral reflechi bon. Kounye a w vin di m wi, wi lakay mwen la, pou si n a pran men pou n tou fè yon bagay. E de chantè pale. Pa pale klè m wè w a w ap a ou poko ka di sa w ap di a. Ou pa ka tann mwen, m poko ka di w, m poko fin reflechi. Paske gen refleksyon m poko fè. A vle di apre tout reflechi sa, ou pa pran m ansanm avè m la? Apa w bezwen pran m pou Jan Wobè, w ap fè m ba w lajan pou reflechi mwen, epi menm mwen ou poko vle di m. Sa ka rive fimab, sa ka rive lajan pa update refleksyon. W ap vin fè m sanble mawozo lè w ap fè m sa? Mesye! Genlè chans m pa gen nan katye a wi, nou youn pa janm vle ansanm avè m non. Bagay la pral grav wi. Kòm mwen m gen tout pyès mwen la, ou konn sa m ap fè? M al sanble ti pyès mwen papa, epi lè ti Katrin vin la epi l pot 50 mil dola sèlman ban mwen, m a pran kòb sòl la epi m pran pyès mwen m al nan lòt peyi papa. Se chans m pa gen bò isi an. 50 mil dola? Mezanmi. Fi m ap gen 50 mil dola. Sanble e bagay sa yo. Bagay la pral grav wi. Fima! Antouka Jilanda, m pa ka fòse w. Sa w gen la? Bon kounya Fima, ou pa konn fè jwèt menm? Oh! Kòman, ou wè m sanble yon bourik ou di m pa konn fè jwèt la? Oh non, ou pa konn fè jwèt. Ki nenpòt ti jwèt m ap fè avè w lè w gentan pran l serye a? Ki jwèt ou t ap fè la? Ou t ap fè jwèt? Ah, m di w m poko ka reponn ou renmen. E wè m t ap wè kote w ye wi. Ah! A di yon rezistans ki t ap fèt konsa? Wi, m te ka reziste. M pa renmen moun twò rezistan non. Oh non, non, fò m pa montre m twò fasil tou non. Ebyen kounya, sa w ap renmen avè m la? Wi. Bagay la pral grav wi. Ou renmen avè m tout bon? Oh bon m di w. Mesye! Ou wè kounya la ou pa bezwen al nan ti an ti ankò. Kounya la w ap bay madanm ou kòb la pou l fè yon biznis. Ou pa bezwen al pati ankò. E pa manti vre non, paske depi lè m ap grandi, tout rèv mwen se toujou gen yon fanm, yon chè mèt, chè mètrès, pou m ba l lajan m pou l fè biznis pou n avanse nan lavi an. Sitou m pa t janm renmen travay a blan. Ou genyen l la. Enben pito w mèt vin dèyè 50 mil dola, ki biznis ou pral fè la? E de chantè pale. Bèl biznis. Ou ap wè yon sipriz m ap fè w. Gen egare la ki te ka panse e paske m gen kòb lò renmen ansanm avè m wi. Ah, e pa egare yo, e gwo gonm yo ye. Wi, mawozo sa yo t ap panse. Ebyen ou mèt ale, m kontan nan, m kontan nan vi m wi. Ah ok, fèmen je w. Bagay la pral grav wi. Ale. Gad kosa bagay li fè. E de chantè pale. Sa bonè konsa. Wè mwen ki ta pral redi 20 ponyèt mwen, 20 dèyè jarèt mwen pou m al travay nan peyi blan. Anba mizè ou te ka jwenn pou m al fè yon relasyon ankò la wi. Men kounye a gad kòman m jwenn relasyon fasil. Lavi a mande pasyans tout bon wi mesye. Niki, Niki, men m pot bagay la pou ou wi. Men babekyou a wi. Kenbe l byen wi. Bagay la pral grav wi. Li livre wi. Mèsi anpil wi Fimab. Ou pa konn ki gwosè byen ou fè mwen la non. Pa enkyete w, pa enkyete w. M panse l gentan inè di maten, fò w ale rapid wi, ou konnen l ta. Bagay la pral grav wi. Dakò? Men ale non. Niki, ban m di w yon bagay. Bagay la pral grav wi. Sa w ti m di w yon bagay. Sa w konnen, pandan m t ap pase al achte babekyou a, m pase nan kafou a la, kafou 4 chemen an. M wè t ap trase vèvè nan kafou a. Epi bò kot tonèl pa koule a. M wè yon pakèt moun reyini. Genlè bann chanpwèl pral pran lari wi. Mezanmi, men sa w fè la Fima? Fò ta fè yon jan pou w al lakay ou, pou w antre lakay ou. Enben m gen zèl pou m vole, kòman m pral fè pou m al lakay mwen? M pa konnen, fò w fè yon fason pou w ka ale. Ok, silvouplè, li mèt se peyi, ban m dòmi aswè a, epi demen m al lakay mwen, paske m pè wi, bagay dyab pa yon jwèt non. Fima pou dòmi. Fima. Silvouplè. E de chantè pale. Kouplè sou ou menm non. Niki? Bagay la pral grav wi. Ah Niki. Se sa Fimab. An? Pou dat m ap koze ansanm avè w epi w te gen nèg k ap dòmi dèyè do w, vwazen ap dòmi dèyè do w, ou pa t janm di w sou renmen a vwazen an? Vwazen sa w t ap fè anndan frè m? Oh, mwen menm ki dwe tout sèvis sa baz. Poukisa kesyon sa? Se pa menm avè vwazen an non Fimab. Se nan kwen an la, lè m fin antre la m kouche a, m tande moun nan ap plenn dèyè ap plenn, lè m parèt m wè e vwazen an k ap plenn. Sa yon anba vant k ap fè l mal depi maten l pa manje. Gaz ki fè sa. Kounya kòm ou te gentan rele m la pou m pot babekyou pou ou. M gentan rele w epi m di l ban m tou rantre m di y ap pote yon bagay mwen la pou l ka manje ladan l. Eskize m anpil wi vwazen, ou gen gaz vrèman? Ah monchè, m gon gaz depi maten k kenbe m la menn. Domaj, domaj, se gaz mizè a ou genyen. Se te gaz bay rich yo. Lè konsa ou ta pral fè yon bèl kòb avèk ponp pwopàn nan anlè a wi, li gen pwoblèm gaz nan moman wi. Antouka ou pat ka dim sa, ou timid twòp wi, ou mare. E pa timid non, m konnen m pa vle pou twò pale tou. An, m panse pou depanse, m tap diw sa pa pwoblèm mwen. Ebyen banm tounen m al pran on bòl, on bòl bannann fri pou vwazen an, paske gaz gen se bannann pou l manje, pou gaz la ka anpare wi, sa w di? Ou pa bezwen fè tout efò sa. Oh non pa fè sa, oh m sansib pou lavi moun anpil wi. E lavi moun kanje wi, m gon ti lakwa wouj kap grandi anndanm wi, jan m sansib pou lavi moun. Epi map pot 2 ji kole pou nou tande vwazen. Pa gen pwoblèm non vwazen. Ou grangou, gaz pa bon non. Epi pran 400 dola sa vwazen demen maten pou w ka manje. Pa kite gaz anpare ankò non bagay sa pa nan jwèt. Pa gen pwoblèm. Men ok Fimab, mèsi anpil. M bliye si te gen bann chanprèl wi m prale. Dyab pa konn manje. M pa byen di rès paw la wi m konprann. Dakò. Gade, m pat bon la, nwit mwen asire, maten m asire wi la. Oh, ou pa bezwen okipe w, e chòv m ap chòv li nèt. Koze k gen isi? Bagay la pral grav wi. Bay sa m pa janm pran sant pafen Fimab la anndan lakay la. M pa dwe pafen m nan pa santi bon. Oh, chak swa m pral dòmi m toujou pran yon vye sant. Bon la pi santi bon, pafen fi yo, yo pi byen pran san yo pou yo fè yo. Fimab vini m pale w, gade yon koze mesye. Bon bagay ou la plede avè m. E de chantè pale. Fimab, soti m pale w Fimab. Pa rans ki gen isi mezanmi. Ou genlè pa janm met pafen an sou ou Fimab, hein? Kòman m pa janm met pafen an? Kounya la Fimab wap fè yo pale m mal. Imajine w byen m toujou pran sant mwen, m santi bon epitou men m toujou pran yon ekip vye sant. Sa w konnen, genlè pafen pa m nan yo refè l. Se demi boutèy dlo, demi boutèy pafen yo fè l. Manti! Mwen franchman m panse se sant tenis yo m konn pran. E lè yè swa annik pase dèyè m nan, m pran vye sant lan. Ey, genlè pafwa e sant mwen m pran tou. Gade yon koze mesye, poukisa m t achte pafen sa la? Poutan m mete l wi, pafen m nan la, m gentan lwen avè l wi. Fimab ou met pafen an sou ou? Wi m mete l wi Katalia. Ou mete l m pa janm pran sant pafen an sou ou. Bagay la pral grav wi. Al dèyè pafen an pou mwen m wè si w mete l vre. M ap wè si w mete l. Imajine w byen madanm ou m santi bon pou mari m pa ka santi bon. Hein? Gade yon koze mesye, mwen m panse e sant tenis yo m ap pran poutan e sant Fimab m ap pran. M ba ou ret mwen anndan pou pa Soti! Soti Fimab! Bagay la pral grav wi. E pa bwat pafen m wè tou nèf la Fimab. Menm ou te kache poko dekache l la? E pou yon nouvo m t achte. Yon nouvo w t achte Fimab. E de chantè pale. Oh! Haa kounya m wè m gen rezon. Piga pa fè m bagay konsa Mwen menm m panse son ti sourit ki mouri mwen menm m panse se te Oh! Katalia pa fè m bagay konsa. Bondye voye m a sant mwen kite m viv a sant mwen kite m viv anpè tande tifi. M ap voye met pafen Mwen menm mwen kote ki anpè si w pa vle kite m viv anpè avèk sant mwen. Sa. Aswè w pap dòmi kote m nan aswè w mèt kwense kò ba w vye tenis ou tenis maya sou yo tande. Oubyen ma dòmi sou galata. W ap pran san pafen m ap tou pran sa. Yon jèn gason salòp li pa met pafen anba bwa l fò w fè ijèn ou tande.